Pase 15 jou nan forè an. Li genyen moun ki mouri. Li genyen lòt, yo te an fanmiy, papa a mouri, yo kite timoun yo ansanm avèk manman an. Mwen gen yon dam ki te gen 35 an ke m te ansanm avè l. Li mouri devan m la. Moun yo mouri. Si w wè m konsa, se gras Bondye. Se gras Bondye ki fè m konsa. Si n ap koute m, silvouplè, pa menm mete nan tèt nou pou ke nou ta pap pran wout sa. Wout sa vrèman, vrèman danjerez. Li pa genyen kote pou dòmi. Li genyen koulèv. Li genyen skòpyon. E ou ta va mèt yon edmi, mwen pa konseye w pran wout sa. Pase nan forè Daryen an, yo rele l la route de la mort. Poukisa yo rele l route de la mort? Se kote ki gen plis lapli nan mond lan. Se kote ki pi inospitab nan mond lan. Se vrèman di. Poukisa mwen di li di? Se paske yo dwe mache 8 jou. Yon zòn ki boure ansanm avèk marengwen. Li boure ansanm avèk bèt sovaj. Li se tankou yon lanfè. Nou konnen sa sa vle di, pase 8 jou nan forè sa, lapli ap tonbe, moute mòn, janbe rivyè. Ou kapab imajine jan sa difisil pou moun yo. Sou chak 10 fanm ki pase, li gen 6 ki pase ansanm avèk timoun nan men yo, e li gen 2 ki pase ansanm avèk vant yo gwo. Sa vle di se 2 sèlman nan yo ki pase nòmal. Mwen menm, pandan m nan wout la, m wè 2 akouchman. Mwen wè youn lòt bò a la, e mwen wè youn isi a. Li fè timoun nan a 6 mwa, men pandan yo pral koupe lonbrit li, malerezman, li mouri. Sa fè m tris anpil, ou konprann mwen? Pou kounya mwen santi mwen byen gras a Dye, m ap redi l yon lòt fwa ankò, akoz de yon konpanyòl kiben ki te bay mwen yon konprime ki rele metronidazole, li bay mwen 5 nan premye jou a epi li bay mwen 4 nan lòt jou ki vini aprè a. Epi mwen vin geri. Men, mwen te trè mal, mwen te vomi anpil, mwen te gen dyare, mwen te vrèman fatige, mwen te vrèman fèb. Mwen te prèske pa ka mache ankò. Menm ke jiskaprezan, pye m yo kontinye ap fè m mal, dèyè m kontinye ap fè m mal, do m, pye m. M ap di mèsi Bondye, mwen an vi, e m ap di mèsi a militè sa yo ki te resevwa nou lè nou te rive la, yo te bay nou yon kafe byen cho. Se anpil jou nou pase nan forè a, lapli ap tonbe, ti jou nou pase ansanm avè rad sèch sou nou, li pa t anpil. Lapli te kontinye tonbe kontinyèlman. Si nou pa mouye akoz de lapli, n ap mouye lè nou rantre nan rivyè yo. Migran ki soti tout kote sou planèt la, yo riske lanmò pou ke yo kapab rive Kanada oubyen Etazini. Yo pa genyen moun ansanm avèk yo kèk fwa ki pou gide yo, e kèk fwa yo pa genyen map nan men yo pou yo kapab konnen ki wout pou yo fè. M ap pase mesaj sa pou lòt Ayisyen ki ta va gen lide nan tèt yo pou yo kapab pran wout sa. Wout sa vrèman danjerez. Si m te konnen, mwen pa t ap janm mete pye m kote konsa. Jodi a fè 6 jou ke n ap mache nan raje an, san nou pa janm kanpe, nou pa janm pran poz. Timoun yo ap kriye pou grangou, nou pa gen manje pou nou ba yo. Non mwen se Yarisnaidy Toscando Gomez. Mwen menm, mwen se yon imigran kiben. Nou sot fè yon trajè la ki vrèman, vrèman, vrèman lèd. Yo pran tout sa n te. Yo pran tout sa ke nou te gen. Yo pran paspò nou, telefòn nou, yo pran tout. Yo vyole pami nan nou. Sitiyasyon sa pase lè nou rive isi a nan jou ki te 14. Sa ki pase paske nou pase prèske yon semèn pou ke nou kapab fè vwayaj la nan forè a. Yo te anviwon 6. Premyeman, 4 parèt ansanm avèk gwo zam nan men yo. Yo atake nou, yo vyole nan nou, yo pran tout sa ke nou te genyen. Yo pran tout sa ki te sou nou, paspò, lajan, tout, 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 tout bagay. Yo pran telefòn, paspò, yo vyole nou epi yo di nou nou mèt kontinye. Ok, non mwen se Meta Alfonso, mwen soti an Kamewoun. Nou menm tou nan raje a, yo vòlè sa ke nou te genyen. Yo atake nou, yo vòlè sa nou te genyen, yo vyole medam yo. Yo pran tout sa ke nou te genyen, tout sa ke nou te genyen nèt, yo kite nou san anyen. Chak santim ke w genyen, yo pran l. Pou mwen menm, se yon chemen san retou. Ou pa kapab rete e ou pa kapab avanse. No se pueden quedar, no se pueden salir. Se la li menm li mouri nan mwatye chemen. Bèt yo manje l. Men li, men li, men li. Yo trete yo tankou machandiz. E yo menm, yo pa kenbe anyen nan sa. Ou mouri, ou malad, rete mouri la, paske ou pa gen moun k ap rete tann ou. E an reyalite, anpil nan yo pral gen pou yo tounen lè yo rive devan. E gen yon dam nan mwatye chemen ke yon koulèv pike l. Moun ki te ansanm avè l yo, lè yo wè l pa ka kontinye, yo mete l atè a epi bèt manje l, eskelèt la rete atè a. Yon kadav, yon kadav, bèt yo ap manje l. Woy, manman! Un infarto, un infarto, mira, ya está. Los bichos se lo están comiendo. Ay, mamá. Mwen rele Uribe Felipe, mwen se yon migran kiben. Nou sot pase nan forè a, yon eksperyans byen di e tris alafwa. Pase nan forè sa, ou twouve w 10 jou nan forè a. Ou pase 6 jou san w pa manje anyen, sèlman w bwè dlo. Mwen wè twa mò, twa mò nan forè a. Tout konpayèl mwen yo wè mò sa yo. Nan twa mò sa yo, li gen yon kibèn, li gen yon ayisyèn, li gen yon endyèn. Yon ayisyèn pandan l pral fè yon timoun, li te ansent pandan l pral fè yon timoun nan raje a, li tou trepase. Li kouche konsa ansanm avèk men li louvri anlè, timoun nan pa menm gentan fèt, li mouri. Kibèn nan li menm li twouve l anndan yon tant, li kouche. Li kapab dezidrate oubyen grangou, mwen pa konnen, li kouche la, li mouri. E endyen ankò, li menm li mouri menm jan, li kouche yon kote epi nou wè l mouri. Sa m ap rakonte w la se pou chemen ke nou pase a, e li gen anpil chemen. Imajine si nan tout chemen yo se konsa li gen mò. Epi vòlè yo, y ap tire sou moun yo. Li gen yon ayisyèn ki pran yon bal la nan ponyèt li, li rantre. Si ke w ta va twouve Kiba, yo ta va mande w pou fè wout sa ankò, èske w t ap fè l? Non, mwen pa t ap fè wout sa ankò. Poukisa ou pa t ap fè l ankò? Paske eksperyans sa yo m sot pase la a, mwen pa janm vle tounen viv bagay konsa nan vi m ankò. Sa te vrèman tèrib pou nou. Li se yon bagay ke m pa t janm konnen si se konsa li te difisil. Si m te gen yon moun ki te di m se konsa l ta pral ye, mwen pa t ap janm mete tèt mwen nan yon sitiyasyon konsa. Paske nou wè anpil kò moun ki mouri sou wout la. E nou rankontre anpil moun sou wout la ke nou pa kwè ke y ap fè wout sa, y ap tèmine vwayaj la, paske wout la vrèman difisil. Wi, se te vrèman, vrèman, vrèman difisil. E nou rankontre plis ke 10 moun mouri sou chemen ke nou pase an. Timoun, granmoun, plis pase 50 moun nan wout la. Nan ane 2019, mwen menm sèl, mwen sonje mwen kòmante plis ke 80 mò ki te fèt nan wout sa. Mwen pa konnen si m ap reyisi ou pa, men o Kamwoun bagay yo vrèman difisil. Mari m mouri, li gen anpil soufrans. Nou pa konnen kisa nou pral rankontre ansanm avè l. Men kòm nou deja la, nou prè pou nou resevwa nenpòt sa ki vini. Rien de plus. Yo rakonte m ke nan forè sa li gen anpil vòl ki fèt ladan, yo tiye moun. Nou pa gen lòt mwayen pou ke nou kapab siviv. E se sa k fè nou oblije pran. Sa se yon fenomèn ki p ap janm kanpe. Tout tan ke li genyen grand maj de inegalite sa ki egziste antre peyi yo. Migran an gen sa anndan tèt li. Menm lanmò se youn nan opsyon li nan vwayaj ke l ap fè a. Matine moun yo vrèman toumante akoz ke li gen gwo lapli ki ap tonbe nan forè a. Forè sa a se zòn ki gen plis lapli tonbe ladan nan mond lan. Anviwònman an te kapab vrèman diferan si se te nan gwo montay ki genyen nan Pakistan, se sa Pakistanè sa yo deklare. Talibanè yo, yo pèsekite fanmiy nou anpil o Pakistan. Se rezon ki fè nou oblije kite peyi a pou ke nou kapab vin twouve yon vi meyè. Sila yo ki soti ann Azi, yo vini nan bato. E sila yo ki soti ann Afrik, yo ateri swa Brezil oubyen Ekwatè. Paske Ekwatè, yo gen jiska 3 mwa yo kapab fè san yo pa genyen viza. Mwen pa konnen kisa desten m ap pote pou mwen. Mwen dwe aksepte tout sa ki vini. Mwen pa konnen ki kote pou m ale. Èske w konprann mwen, frè m? E kounye a la, si w ta va mete m nan yon bato, ou di m, ale, m ap oblije ale. Paske, se ou menm ki ap dirije m, se ou menm ki ap gide m. Kisa ki pral rive m? Nenpòt sa ki ta rive m, mwen pa konnen kiyès pou ke m kapab rele. Se moun sa yo ki pral di m kounye a la ki kote pou m fè, èske m dwe fè isit oubyen èske m dwe fè lòt bò. Moun ki gen bezwen pou sal de ben, 8 dola. 8 dola pa chak tèt moun. Jodi a mwen vann 10 tant. Mwen vann 20 manchèt. Mwen vann nan sa, prè de 20, mwen vann flach. Mwen vann yo flach pou ke yo kapab mache nan forè a. Yo achte sa pou ke si yo rankontre ansanm avèk koulèv nan forè a, paske ap gen pou yo dòmi pou pi piti 5 jou nan forè a. Avan yo te konn pase nan sere Kolonbi, men lè yo pase nan sere yo konn gen anpil pwoblèm nan forè a. Se sa k fè gouvènman kolonbyen an vin pran yon rezolisyon pou ke l kapab ba yo yon lèsepase, pou ke yo kapab mache nan peyi a, pou ke yo kapab sikile nan peyi a, pou ke moun pa vòlè yo. Avèk papye sa a, yo kapab achte tikè pou yo vwayaje, e avèk menm papye sa a, yo kapab pase nan forè a. La, yo mete nan tèt yo, sèl sa k nan tèt yo, se Amerika. E la, depi yo fin gen sa nan tèt yo, pèsonn pa ka chanje l. Nou fè idantifikasyon pou yo, nou fè endividyalizasyon pou yo. Lè nou fin fè sa, nou ale, nou chèche nan 191 peyi pou nou twouve ki kote yo soti. Apre sa, nou bay yo yon lèsepase, lèsepase sa ki rele laissez-passer volontaire sur le territoire colombien. Lè yo rive nan Capurganá, nou pran lèsepase a nan men yo, kounye a nou konnen tout moun ki soti sou teritwa kolonbyen an. Li gen apeprè chak semèn 800 a 900 moun ki rantre nan forè sa a. Oubyen nou kapab di l chak 15 jou. De 800 a 900 personas a la semana, no, eso estamos hablando de cada 15 días. Li pa yon sekrè pou pèsonn, otorite ki twouve l nan zòn Urabá, yo konnen sa ki ap òganize la li andeyò de lalwa. Moun ki responsab vwayaj sa yo, se yon bann gwoup de dilè ki ap fè moun yo peye. E nan zòn Capurganá, malerezman, kominote ki twouve l nan zòn sa yo fè de migrasyon an yon biznis, yon biznis sal. Fòk ke Leta konnen, moun ki ap travèse ansanm avèk moun yo nan forè a, yo menm tou yo bezwen manje. Nan premye kote nou mete yo pou yo kapab pran poz la, nou touche nan men yo 50 dola. 50 dola sa, se chak tèt moun ki peye l. Ahí se está cobrando 50 dólares. Lòske l gen 20 moun ki pran wout la, li gen yon gid ke nou voye ansanm avè l. Nou pa kite yo ale sèl. E lè yo pran kòb sa, apre sa yo fè ansanm avè l, yo netwaye kominote a ansanm avè l. E kòb sa, lè nou pran l tou, nou fè kèk travay nan kominote a ansanm avè l. A la limpieza de la comunidad, o sea, por donde ellos pasan, y también un aporte para hacer obras en nuestra comunidad. Li gen kèk fwa yo bezwen nou rele moun sa yo ki ap fè travay sa, pasè oubyen gid touristik. Realmente no sabemos qué hacer, porque Nou gade Leta odesi de nou menm. E si l genyen moun ki ap fè yon ti travay nan zòn nan, Leta ta vle entèveni, e lè yo vini, si yo ta va vle ale ansanm avèk nan moun sa yo, e li pral gen afwontman antre yo menm ansanm avèk nou menm. E biznis sal sa li fèt a yon grand echèl entènasyonal. Ou kapab tande tout imigran yo ki ap pale w konbyen kòb yo peye pou ke yo kapab rive kote yo ye a. Genyen ki di yo peye konbyen milyon oubyen konbyen dola pou ke yo kapab rive Etazini. An total, mwen gen yon tè ke papa m te ban mwen, mwen vann tè sa. E lè ke m ta va kontwole nan lajan ke li bay nan peyi Bangladèch, li te ka bay prè de 8000 dola. Se yon frè m ki te gen kontak ansanm avèk yo. Pou mwen menm, mwen pa te janm wè vizaj yo. Sèlman m sonje m te rankontre ansanm avèk yon moun ann Afrik. Yo pa bay nou non yo, yo bay nou sèlman yon nimewo. Yo di lè w ap rele m, rele m tèl nimewo. Sa se lè nou rive nan ayewopò a, apre sa, yo di nou se tout sa y ap fè pou nou. E lè nou rive nan èpòt la, yo ranje nou. E apre yo mete nou nan avyon epi yo di nou ale. of a mountain ahead. Li te vrèman difisil pou ke yo te kapab moute nan tèt mòn nan. Spesyalman pou Kamewounèz sa ki t ap pran wout la, li rive yon kote ke pye l vin febli, li pa ka kanpe sou jenou li yo ankò. Mwen soufri twòp, soufrans lan vin twòp pou mwen. Nan gwoup ayisyen sa yo, li gen nan yo ki soti swa Brezil oubyen Chili. Pami yo, li gen 6 timoun ansanm avèk 3 fi ki ansent. Lè yo rive bò rivyè, ayisyen yo mete tant yo pou ke yo kapab fè manje. Men li difisil pou ke yo kapab twouve bwa sèch pou yo fè manje. E li te pi difisil ankò pou ke yo te kapab twouve yon bagay pou ke yo fè manje. Nan lannwit nan, yo bat, yo kenbe kèk pwason pou yo fè manje. Rivyè sa te vrèman twò wo pou ke yo te kapab janbe. Rivyè sa gen moun ke li pran timoun yo, e li gen kèk moun li desann ansanm avèk yo jiskaske yo mouri. Rivyè a vrèman wo pou ke yo kapab travèse. E lè yo fin travèse l, yo eseye fè kèk tant akote pou ke yo kapab repoze. Nan demen maten, li gen yon lòt gwoup ki vin rive ki gen Ayisyen ansanm avèk Ganeyen pami yo. Y ap eksplike ki mizè yo pase. Pami yo, li te gen yon patnè ki te ansanm avèk mennaj li. Lè yo rive sou yo, yo pran fi a, yo di misye l mèt ale. Lè l vire, pou ke li wè sa y ap fè fi a, yo pral vyole l, lè l tounen, yo tante pou yo koupe men l ansanm avèk yon machèt. Patnè sa ki se yon Ayisyen ki rele Charlie Pierre, li te nan wout la, li pral tante eksplike kijan sa te pase. Yo pran dam nan, yo mete l kouche. Pandan nèg la ap gade, li wè yo pral vyole l. E yonn nan moun yo kòmanse fouye pati entim fi a. Y ap gade pou ke li wè si l pa gen lajan. Yo sispèk migran yo lè yo nan wout la, yo sere kòb la pou ke yo pa jwenn li. Li gen anpil istwa konsa ki pase nan raje a. Misye rankontre ansanm avè fanm ansent sa ki nan wout la. L ap eseye pou l ede l travèse wout la, spesyalman rivyè a. Lè nou rive isit la, li gen anpil difikilte ke nou rankontre, tankou li gen anpil bagay ke nou vin bezwen pou ke nou kapab. E malgre sa, nou pa gen lajan pou nou achte yo. Nou pa gen kote pou nou dòmi, e li gen koulèv tout kote ke nou pase. W ap pale de twalèt? Wi, se sa ke mwen vle pale, li pa gen. Nan eta sanitè ke nou ye a, li vrèman deplorab. Nou pa genyen kote pou nou twalèt, moun yo fè l nenpòt kote yo jwenn, se yon pwoblèm. Mwen yon ti kras fatige, men nou dwe mache. E kote nou soti a, li vrèman difisil pou ke nou kapab viv. E anplis de sa, nou gen yon fanmi, nou gen timoun, e nou gen plizyè jou depi n ap mache nan wout la. Nou gen apeprè 15 jou depi ke nou deyò. Se yon bagay moun yo fè pa yon dezi de libète. Yo motive akoz de yo gen yon dezi pou ke yo kapab siviv. Yo motive paske yo bezwen reyisi pèsonèlman. E manman yo ki nan wout sa a, yo motive akoz ke yo bezwen bay pitit yo yon demen miyò. Wi, nou fatige vrèman rapid. E mòn nan m ap moute a chak de tanzantan li vin pi di. Jiskaske nou soti nan forè sa a, nou konnen sa k ap tann nou pi devan, si toutfwa nou ta va soti an vi. Mwen fè sa pou mwen. Mwen fè l pou timoun mwen yo. Mwen fè l pou fanmiy mwen. Paske si peyi nou te bon, si l te gen opòtinite ke tout lòt peyi yo genyen, nou pa t ap janm pran wout difisil sa. Akoz rivyè a te vrèman gwo, moun yo te dwe fè yon detou pou ke yo te kapab gentan rive Panama avan ke nwit te kapab bare yo. Chak jou ki pase, se yon sèl kesyon ki ap pase nan tèt moun yo, Èske y ap rive fè l? Èske y ap reyisi nan chemen an? Imigran sa yo twouve yo pami dè milye de pèsòn ki ap goumen pou ke yo kapab siviv nan forè sa. Apre nou rive, nou pran yon bato, e kounye a la, nou resi twouve nou nan chemen pou ke nou kapab rive nan yon vilaj ki tou pre. Nan nwit sa, yo te reyisi travèse forè a. Men rès jou ki ap vini yo, yo pa konnen sa y ap fè. Pou yo menm, tout rès jou k ap vini yo nwa tankou lank. Nan peyi Kamewoun, nou gen anpil pwoblèm. Nou gen yon pwoblèm ki vrèman lye ansanm avèk politik, e nou ap kouri kite peyi a akoz ke gen anpil pèsekisyon an Kamewoun. Li pa gen dwa imen nan peyi Kamewoun, li pa gen sa. Li gen anpil pèsekisyon, se sa k fè nou deside soti. Soti o Kamewoun. Mwen vle ale nan yon andwa ki si, yon andwa kote yo respekte dwa moun. Nou prale nenpòt kote yo respekte dwa moun. Nenpòt kote yo respekte dwa moun, n ap rete la. Mwen soti nan peyi Kiba depi nan ane 2014. Mwen soti nan peyi Kiba pou dè zafè politik. Mwen prale Etazini pou m mande yon egzil politik. Pou mwen menm, mwen santi Kiba pa kite m respire. An Kiba se yon peyi ki genyen vrèman yon bote touristik. Mwen pa genyen enterè pou m ta va kite peyi a, mwen pa genyen nesesite sa. Men, akoz de sa, anpil nan nou, nou mouri nan forè a. Kòman bagay yo te ye pou ou nan peyi Venezyela? Avan, nan Venezyela bagay yo te plizoumwen. Men apre ke li vin gen yon kriz politik nan peyi Venezyela, e kriz la te vin tèlman entans, nou pa ka sipòte, nou oblije kite peyi a. E ou menm ki etranje nan peyi Venezyela, ki genyen timoun, ou oblije kite l. E nou nan chemen an la pou ke nou kapab twouve yon peyi kote nou kapab twouve yon vi meyè. E mwen deside imigre paske nan peyi m sitiyasyon an li vrèman konplike. Nan tout sans nèt, nan sans politik, nan sans ekonomik, nan tout sans nèt, tout bagay yo pa bon menm. E se rezon sa ki fè mwen kite pitit fi m nan peyi Kiba, ansanm avèk manman m. E nan peyi Kiba nou ap pase anpil, anpil moman pa bon. Moman yo pa bon pou nou ditou, ditou, ditou. Si Bondye ban m chans pou ke mwen kapab rive, pou m travay, pou ke li bay mwen kouraj, pou ke mwen gen fòs pou ke mwen ap viv tankou yon moun, e nenpòt sa ke mwen twouve pou ke mwen kapab voye pou pitit mwen. E paske mwen konnen sa l ap pase nan peyi m yo, li vrèman, vrèman di. Frè m, mwen remèsye Bondye. Gras a Bondye mwen an vi. Mwen di nou mèsi anpil.